Bonjour, bonsoir, très chers amis, se sèvitè pa w la Edison Sena ki vin lakay ou ankò yon fwa semèn sa sou chanèl pa w la Creole Ministry Dallas kote ke n ap pote bòn nouvèl la ba ou avèk lanmou. Semèn sa nou vin diskite yon sijè ki trè enteresan ankò yon fwa ansanm avèk ou. Nou vle pale w de la Bib, pawòl Bondye. Malgre ke la Bib se youn nan liv ki plis pibliye dans le monde, jiskaprezan gen moun k ap kesyone sou orijinalite l, èske se yon liv ke w kapab kwè, ke w kapab fye, èske sa k ladan l yo verite? Ann pran ti tan, nou pral diskite sa ansanm avèk. Welcome back, chache chèz ou, chache plim ou, chache papye ou, nou pral aprann ansanm jodi a. Si w poko abone ak chanèl sa, make sure ke w subscribe, epi w tou pre ap pataje e Creole Ministry Dallas avèk lòt zanmi pou yo kapab aprann tou sou de kesyon biblik. Jodi a ankò yon fwa, nou pral diskite sur la Bib. Èske m ka fye Bib sa? Èske tout sa k ladan l yo verite? La. Ready, ready? Let's go. Byen avan ke n kòmanse, ann ban m entwodui pou ou menm kisa ki Labib la avan ke n devlope 4 lòt pwen ke m vle devlope ansanm avèk ou. Labib. Labib se yon mo laten ki sinifi Biblia, ki sinifi yon koleksyon. Se yon koleksyon douvraj. Anndan Bib sa, li fèt, li gen 66 liv ladan li ki ekri nan yon espas de 1500 zan pa 40 otè. Otè sa yo se de pèsòn regilye. Te gen de wa, te gen de jeneral, te gen de pechè pwason, te gen kontab, te gen de doktè. Se yo menm ki kolekte, ki enspire pa Bondye, ki ekri liv sa yo. La Bible a été écrite dans 3 langues. Ou jwenn araberik, ou jwenn ebre, ou jwenn grèk. E l te ekri nan 3 kontinan, nan Ewòp, nan Afrik e nan Azi. Tout istwa de la Bib la, li rezime otou de yon ki peche e Sovè nou ki pwomèt nou ke l ap voye ba nou yon Redanntè sou le non de Jezi Kris. La Bib est divisée en 2 parties. Yon premye pati yo rele l Old Testament ki gen 39 liv ladan l. 39 liv ki pale d'histoire d'une nation avant Jésus-Christ, la nation d'Israël, e ki yon lòt pati ki nou rele l New Testament ki gen 27 liv ladan l, e 27 liv sa yo pale d'histoire d'un homme, Jésus-Christ, ki vin mouri pour des nations. Premye pwen nou vle devlope pou ou menm, pou montre w ke ou kapab kwè nan Bib la, pou montre w du moins l'exactitude de la Bible. Sa ou t ap di an anglè, the accuracy of the Bible. E ban m mennen w ansanm avèk mwen nan listwa. M ta renmen prezante w 3 gwo zotobre ke petèt ou konn tande pale de nou menm. Se Plato, se Julio César avèk Homère, ke petèt ou kapab tande pale tou, yon lòt gran filozòf. Ann pran egzanp Plato. Plato te yon gwo filozòf. Youn nan tèz ke misye ekri, yo rele l, ki antitre La République, misye avanse ke yon moun ka viv byen, p ap komèt ak de krim konpareman avèk yon moun ki nan mizè. Tèz sa, ou di mwens maniskri sa, ki te ekri dans les années 400 BC, jwenn premye kopi yo te jwenn de tèz sa, li date du 9e siècle. On distans de 1300 ane. E sèlman yo jwenn nan maniskri sa, yo jwenn sèlman 7 kopi de maniskri sa nan distans ane sa ke m sot repete a la. Dezyèm moun ke m ta renmen prezante se Julius César. Julius César li menm se te yon politisyen. Se te yon diktatè ki te viv dans les années 100 avant Jésus-Christ. Nèg sa ekri yon tèz li menm sur sa k fè ke Women yo pi siperyè, ki kòmanse des guerres entre les Romains et les Gaulois, ki tiye yon pakèt moun. E transkri maniskri misye a, yo resi jwenn li menm jan tou nan 9e syèk, e ke sèlman gen prè de 10 kopi ke w jwenn nan maniskri sa. Toujou distans lan, yon espas de 1000 an anvan ke yo jwenn les copies de Julio César. Ou ka petèt tande pale de pwezi d'Iliade, yon lòt powèt ankò, yon lòt politisyen ki te ekri yon tèz ki pale yon istwa de kidnapping ki antre de nasyon ki te fèt durant les années 800 avant Jésus-Christ. Yo di ke premye jou, kopi ke yo jwenn de tèz sa, de maniskri sa, date de 400 zan. Konpareman a lòt tèz ke nou sot etidye yo, yo jwenn prè de 643 kopi de lèt Iliad sa yo. Ou wè. Poukisa nou vle pale de distans antre maniskri? A chak fwa ke gon distans de 1000 ane antre maniskri sa a maniskri sa, gen chans pou ke gen fwod, gen chans pou ke gen bagay ki mal ekri, gen chans pou sa k di yo pa sa. Malgre tout gap sa ki egziste antre lè yo te jwenn maniskri nèg sa yo, ou pa janm tande kote moun kesyone de accuracy bagay nèg sa yo, èske yo egzak. Men pa kont, y ap kesyone bagay Labib. An nou konpare, pa egzanp, Nouvo Testaman avèk maniskri nèg sa nou sot site la, premyèman yo. Ok? Yo di ke Nouvo Testaman ki se yon ansanm de lèt ke apot yo te konn ap ekri antre youn lòt avèk lòt legliz, dans les années de 50 à 100 après Jésus-Christ. Premye maniskri ke yo jwenn de Nouvo Testaman an, yo jwenn li dans les années 125 années après Jésus-Christ. Une distance de 25 ans seulement. M pa pale w de 1000 ans, m pale w de 25 ans. Sa vle di ke gen moun, pandan ke nèg yo t ap ekri lèt yo, pandan ke Pòl, Lik t ap ekri Nouvo Testaman ki la toujou, ki te de eyewitness, ki te wè sa k t ap fèt yo. Yo aprann nou ke yo jwenn 24 000 kopi, e lè yo tradui papye sa yo, lè yo tradui dokiman sa yo, maniskri sa yo, yo jwenn ke 99,5 pousan ladan yo, nan tradiksyon yo, yo accurate, yo egzak, pa gen manti ladan yo. E si w ap konsidere Ansyen Testaman, Ansyen Testaman, konpilasyon de tout maniskri Ansyen Testaman yo te fini dans les années 400 avant Jésus-Christ. Lòt kopi ke yo vin jwenn de Ansyen Testaman an date de 900 ans après Jésus-Christ. On distans de 1300 ane, pa vre? M ka dakò ansanm avè w ke 1300 zan se yon long distans konparèman sou sa m sot di w la talè. Men o debi ou di mwens o milye du ventyèm syèk, yo di ke de arkeològ ou de syantis ki al fon dekouvèt, yo fon dekouvèt de woulo de la mer Morte ke yo jwenn ki gen de maniskri ki date 1000 an avan Jezi Kris. E lè nèg yo pase woulo sa yo sou tout tès ki genyen, yo jwenn ke 95 pousan nan maniskri sa yo, li accurate, li egzak, sètadi ke 5 pousan sèlman diferans lan, se jis de erreur de frappe ou di mwens de erreur de grammaire. Ki di ke Labib, ni Ansyen, ni Nouvo Testaman, li egzak, li pwouve, e gen moun ki montre sa dèzane e dèzane e dèzane ankò. Dezyèmman, èske Labib fyab? Ou an anglè, is the Bible reliable? Premye prèv ke nou vle itilize, n ap jwenn nan Labib. An nou pran yon pèsonaj kòm Lik. Lik se te yon doktè. Lik te yon follower of Jesus Christ, li t ap swiv Jezi Kris, li te yon zanmi de Pòl. Li ekri pawòl sa yo ke w ap jwenn nan Lik chapitre premye, vèsè 1 et 2. Suivant ce que nous ont transmis ceux qui ont été des témoins oculaires dès le commencement et le sont devenus des ministères de la parole. Il m'a aussi semblé bon, après avoir fait des recherches exactes sur ces choses depuis leurs origines, de te les exposer par écrit d'une manière suivie, excellent Théophile, afin que tu reconnaisses la certitude des enseignements que tu as reçus. An nou gade pawòl youn nan lòt apot yo ankò ke w ap jwenn ansanm avèk mwen nan 2 Pyè premye, chapitre 16, premye vèsè 16, je m'excuse. Ce n'est pas en effet en suivant des fables habilement conçues que nous vous avons fait connaître la puissance et l'enlèvement de notre Seigneur Jésus-Christ, mais c'est comme ayant vu sa majesté de nos propres yeux. Sa sa vle di? Sa vle di ke Pyè avèk Lik, lè y ap rakonte pawòl sa yo, lè y ap ekri lèt sa yo, se pa bagay moun vin di yo, se pa yon bagay dezyèm men, se de bagay ke de moun ki wè avèk de, ce sont des témoins oculaires, se bagay ke yo wè, ke yo viv yo menm, ke y ap rakonte. Se pa de fab, se pa bagay kòmsi jwèt ou di mwens de star, se bagay ke yo menm yo temwen avèk je pa yo. Prèv sa yo, sa se te nan Bib la. Men si w vle konsidere dòt istoryen ki pa kretyen, kòm Josephus ki se te yon istoryen, ou di mwens Pliny the Younger, Pliny le Jeune, ki se yon lòt avoka, istoryen nan epòk li, nan menm epòk ke Jezi Kris te ap viv, tout moun sa yo pale de Jezi Kris. E zanmi m yo, nou ka ale pli lwen ke sa. Gen plis evidans ki ekri sou lavi de Jezi Kris nan Bib la e nan dokiman ki pa nan Bib la ke tout lòt gwo non, gwo filozòf ki te nan menm epòk kote ke Jezi Kris t ap mache an. De pa de evidans biblik ou sosyolojik ke n sot moutre w yo talè la, gen lòt evidans toujou ki moutre ke Jezi Kris oudimwens te mache sou latè ou Labib egziste. Modèn akeyoloji, pa egzanp, bay on pakèt evidans ki pwouve ke Jezi Kris, ki pwouve ke tan e bagay ke n jwenn nan Bib la egziste. Pa egzanp, yo di ke gen plis de 25 000, yes, plis de 25 000 dekouvèt ke moun akeyològ yo jwenn ki kapab moutre ke Labib, de tan, bagay ke yo jwenn sou tan biblik yo, yo egziste e menm ede yo alavans. Gen yon akeyològ ki rele Doktè Nelson ki di pawòl sa, li di, Aucune découverte archéologique n'a jamais réfuté un texte biblique. De nombreuses trouvailles archéologiques confirment en est clair et dans le détail des affirmations historiques de la Bible. De même, une évaluation exacte des descriptions bibliques a souvent conduit à des découvertes remarquables. Pou montre w ankò yon fwa ke Labib fyab, the Bible is reliable. Twazyèm pwen ke m ta renmen w konsidere, se les prophéties accomplies de la Bible. Anndan Bib la, gen plis de 2500 pwofesi ki fèt. Kòmanse sou Abraram, Noye, Jona, pale de Danyèl, Ezayi, David, jiska la pèsòn de Jezi Kris. Gen prè de 2000 ou plis ke 2000 pwofesi ki gentan akonpli deja, literalman e presizeman jan ke yo te predikte yo nan Labib la. Ojodwi, menm nan lè tan ansyen, pa gon moun ki kapab di ke sa yo di yo, kèlkeswa jan w te rele tèt ou, Jeanne Dixon ou Nostradamus ou dèzotre liv filozofik, relijyez kouwè Koran, ki kapab gen presizyon sa ke w jwenn nan Labib la. Sof nan Bib la, ou jwenn yon pwobabilite ki tèlman remakab konsa kote ke tout sa ke yo di yo, tout pwofesi ke yo anonse yo rive egzakteman. Ou pap ka jwenn sa okenn lòt kote. E katriyèmman e dènyèman, pwen ki pi enpòtan ki pou pwouve ke Labib e reyèl ou kapab kwè Bib la, se fason ke w aplike prensip ki nan Labib yo. Antre nou, ou konnen majorite de moun ki ap pale Labib mal yo, ou dimwens ki kanpe, ki di Labib sipòte sesi, m pap kwè Labib la, ou konn majorite ladan yo pa janm ouvè liv la on jou pou li de Jenèz jiska Apokalips, m konn de twa ladan yo. Men yo gade sou kòman ke w konpòte tèt ou, kòman ke w konpòte w, kòman ke w renmen pwochen w, kòman ke w pale avèk lòt moun, lè w nan travay la, èske yo kapab wè nan w menm yon modèl? Ou sipoze yon moun jan nan vi w, menm lè tout bagay ap tonbe agoch, adwat, men w toujou gon souri sou lèv ou ki pou poze, pou moun ka poze tèt yo kesyon, kòman fè dam sa, kòman fè frè sa toujou ap souri nan mitan sikonstans sa yo? Jan ke w viv, se li menm ki temwanye ke w se pitit Bondye. La Bible di nan Jan 13 vèsè 34 a 35, Jezi Kris ap pale a disip yo, li di konsa, Voici un nouveau commandement que je vous donne, Aimez-vous les uns les autres comme moi je vous ai aimés. Par ceci, tous connaîtront que vous êtes mes disciples, pa jan ke w renmen youn ak lòt. Ay pawòl Bondye. Jan ke w trete madanm ou, jan ke w trete pitit ou, jan ke w konpòte w, jan ke w abiye w, jan ke w kanpe, fè yon lòt moun konnen ke Bondye w la reyèl, sa k di l yo, sa k chanje w la, sa k transfòme w la, nan Bib la li reyèl paske m wè l nan vi w. Paske moun gen anpil nan moun ki pa pran Bib la pou yo ouvri l, pou yo li l. An nou viv yon vi modèl. An nou itilize Labib la pou edifye, pou edike, pou ansenye jan ke Bondye te intend pou Labib fè transfòmasyon nan lavi pa w. Thank you chers amis, mèsi dèske w te gade ti dènye epizòd sa. M espere ke l te ede w, m espere ke l te edifye w. Ankò yon fwa, non pa m se Edison Sena, w ap gade chanèl pa w la Creole Ministry Dallas. Pa neglije subscribe ou abone epi pataje l avèk yon lòt zanmi k ap poze kesyon sur la Bible. M espere jwenn ou next week avèk yon lòt emisyon. E si w gen de kesyon, ou de choz ke w ta renmen ke m pale sou li menm, make sure ke ou subscribe, make sure ke ou ekri de komantè e nou ta renmen li l e nou ta renmen devlope pwen sa pou ou menm. Ke Bondye beni w. Like we always said, when you know better, you do better.